Kòman nou ye fanmi YouTube mwen yo? Jodi a la nou vini a yon ti videyo pou nou la. Bon sa m premye di nou, pou nou pa di se dlo l ye. Wè, sa se rele kleren. Kleren li pa dlo. Wè si l te dlo, wè. Li t ap ouvè. Se nou k pral ouvè l konnya, wè. Se konnya m pral ouvè l, wè. Tande l fè klèp, wè. E konnya m ouvè l. Wè, se pa dlo l ye, se kleren l ye. Ok. Jodi a la pral gen moun k pral sou la, m pa konnen. Bon, m di sa paske m pa konnen. Paske mwen pa bwè. Ou pa bwè? Ou pa bwè pou kleren devan ou pa bwè? M pa pral bwè paske m pa kwè m pral bwè. Ou pa pral bwè, w ap jwenn kesyon yo. Ebyen ok. Meri. Ebyen kounye a. Sa ou pa fè, yon foul. Konsa lavi. So jan li ye la guys, nou deja wè kòman bagay yo pral dewoule la. So ti challenge li ye la se yon defi ou verite. So nou pral wè sa k ap fèt. So nou pral swiv pou nou wè sa k ap fèt, kòman bagay yo ap pral dewoule. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, ret branche. E pataje ti videyo a pou nou silvouplè, sa fè n plezi anpil, pataje li, e kòmante, like videyo an, epi ann swiv. Ann ale? So, kiyès k ap pral avan la? Ou mèt kòmanse avan. M mèt kòmanse avan? Wi. Bon, kòm yo di pou m kòmanse avan, m pral wè kòman bagay yo pral ye. Verite ou defi? Verite. Verite. So, li pran verite. Ok, verite a, se ke, bon, gade ki kesyon m pral poze la pou verite. Epi kòman sa pran tan la? Nou di ekri kesyon, ou p ap jwenn kesyon yo. Ann ale. So, verite. So, depi kilè w pa fè bagay? 3 jou. Pase sa. Ebyen, ok. So, sa se verite. Kesyon pou ou. Ok. Verite ou defi? Ban m defi. Bon, defi. Ok. Defi. Rele manman m la pou di l lanmèd pou mwen. Di m pa fout bezwen manman ankò, lanmèd pou li. Ban m rele. Non! E nan telefòn nan w ap rele l? Rele nan telefòn nan, si w pa jwenn li, ok. Nan telefòn nan w ap rele l, ok. Ban m fè w rele nan telefòn nan. Men mwen poko ka vini. L pa vini la, ok. Ban m fè w rele l. Kisa pou m di l? Di manman m, di manmi lanmèd pou ou, pa fout manman m ankò. Men fòk petèt tande pou l rele alo pou pale wi, pou l tande sa w ap di l la. Li va sone. Alo? Lanmèd pou ou manman, m pa bezwen pou manman w ankò. Kote w ye la? Kote w ye la? Kay ti Veda? Kay ki kote w ye? Ki kote w ye la? Ki mouche sa kay Belize? Ou pa tande sa Vid di w la? Anben, ok. Se t on prank. Sa pa prank. Ok. Ok. Bye, bye. Ok, Defi a fèt papa. Mwen pa bwè. Ou pa bwè tou? Oh, anben, si w gentan, bon, ou leve defi a ou. Bon, ou di pou m fè l, m fè l. Anben, ok. Sa e pou ou menm kounye a, wi. Oh, pou, ok. Pou ou, wi. Defi ou verite? Kounye a e defi. M ap pran, m gentan pran verite deja. Defi. Defi? Ok. M vle w pou dezabiye w kounye a la. Tout toutouni. Toutouni, tout rad yo nèt nèt? Yeah. Sèl anlè a men retire kòsaj. Retire kòsaj la? Yeah. Epi men kite pantalon an? Kite pantalon an, men retire sèlman kòsaj la avè soutyen. Retire kòsaj la, soutyen an? Soutyen an pa ladan, kòsaj la sèlman. Non, se mwen, e mwen k ap ba w, e mwen ki ba w defi. Kòsaj la sèlman. E mwen ki ba w defi, ret. Non, rete kòsaj la sèlman, rete a soutyen an. Retire soutyen an tou. M retire soutyen an tou? Se yon defi, se yon defi. Ebyen m ap bay do, men m p ap bay fas. Ah, m ba, se yon defi, se yon defi m ba w. Defi, wi, ok, m ap pran, m p ap bwè. Ah, ou pa vle bwè? Non, m p ap bwè. E defi ou di bon, m ap leve defi a. M ap leve defi a. E defi yo ban m, m p ap bwè wonm nan. Defi yo ban m. E pa retire yo di m retire rad. M p ap retire rad la ankò. Ban m bwè l pito. Nou gentan kontan, nou konnen n ap wè, n ap wè tete. Tete manman nou n ap wè. Kouch vini. Pa pale non, pa pale non, videyo n ap fè. Li pa t ka rete kote l te ye. Pa pale non, videyo n ap fè. Men li wi moun yo, ou ta fè. M bwè l wi. M pa ka ret toutouni. M bwè l. M bwè l. M pa ka ret toutouni. Ok. Ok. Verite ou defi? Sa m te pran dènyèman. Ou te sot pran defi, ou sot pran defi, kounye a ou pral pran verite. Ok. Ok, m pral pran verite. Verite? Wi. Ok. Èske ou pa janm kache m la pou rele manman pitit ou pou w pale avè l? Non, sa pa janm fèt. Sa se verite. Verite ou bay? Ou kwè l pa manti? Sa pa vre, sa pa vre. Men ok. Sa se verite. Kesyon pou ou. Defi ou verite? Verite. Kounye a w ap pran verite. Verite m ap pran. M gentan sot bay defi. Ou sot pran defi a la. Verite. Men rad la m pa ka menm tache ankò non, men m ap kite l konsa. Lè ou te bezwen m kale vant mwen. M ay toutouni, m ap kite l menm m pa ka tache l. Ok, ale. Ok, so verite. Verite. Ok. Èske ou poko janm gen zye sou yon fanmi pa w, yon mesye marye zanmi, yon fanmi pa w ke ou ta vle kòmsi vin ansanm avèk li? Non, m pa gen lide bagay sa. Depi moun nan fanmi m pa bezwen. M kwè w te poze m kesyon sa deja wi. Nan, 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 si sa poko janm rive w. Non, m pa renmen fanmi m, m pa renmen mari fanmi m. M just byen a mari fanmi m kòm pou fanmi m. Si yon mari fanmi m menm koze avè m menm, mwen avè l n ap lènmi. Ok. Pou ou. And verite ou defi? Kounye a m kwè se defi. Defi, ou pral pran. Paske w sot pran verite. Verite ou defi? Defi. Defi. Rele Adeline kounya, di Adeline konsa, ou pa fout bezwen l nan videyo ankò, paske li pa ka li pa ka, li pa ka aks. Non, sa poko bon, al pap jwenn Adeline fasil. E ta Adeline fò w rele ou pap jwenn Adeline. Rele Islande kounya, di Islande ou pap, pou di moun yo ou pap travay ankò. Poutèt li menm li twò, li twò, li anmèdan twòp nan travay la, li twò enbesil, ou pap travay menm kote avè l ankò. Tout kò w defi kò w ap fè tout, ou pap bwè ou. So, se pou m di w ke m pap nan travay, m pa nan travay la ankò? M pa, ou pap travay ankò poutèt li menm paske li enbesil twòp. Li menm ki enbesil la? Wi, se enbesil twòp, ou pap travay poutèt li menm nan travay la paske li enbesil twòp. E pa kriye non, non, rele ba, di Stan, m pap travay ankò nan travay la poutèt ou menm paske ou enbesil twòp. Mezanmi! Sa di. Sa di. Wap jwenn li ou konnen sot li sot menm wap jwenn li. Ou pa kapab bwè tafya. E m bwè, m pap di sa. Ou pap di sa? An men bwè tafya. Bwè tafya. Bwè tafya. E pa mwen sèl ki te bwè, bwè tafya. M pap di sa. Oye, di sa m pa konn sa k rele prank la, sa m tap tou menm pa fò. Sa m tap tou pran l oserye. Ou mèt tap di se prank, sa m tap di pa konn sa k rele prank la. Fò nou bwè. Mezanmi. Mete fat ladan. Epi Pito se de m te pran youn pou mwen, youn pou ou, men koulye a sa gen farin. Pa bwè si pa gen farin, m ap pran malè kote pa gen farin, m ap gen glòs la. Yon shot wi la, guys. La pou ou. Se kisa mwen pral ban m la kounya? Defi. Defi ou pral ban m, sot ban m verite. Ok, defi pou ou, ok. Ann ale, defi. Ok. So, ou fè m rele, bon m gade ki pou m ta fè w rele la. Rele Marie Claire. Rele Marie Claire, di Marie Claire konsa, al chèche yon kote pou l met dèyè l chita yon kote ak fo levanjil li yo. M pa ka fè sa pou mwen sa wè. Bon, i gen chanèl nou an kounya, m te voye m ba li avè l. L ap wè, li ka wè sa, li ka wè, li ka tande w. Ou pa vle? Oh, ok. M pa pran ankò. M pa pran, ok. Ou te rele, ou te di, al chita yon kote ak fo levanjil li yo. Ah, bon, well, ale pou 2 shot. Ok. Verite ou defi? Sa m te pran talè. Ou te pran defi. Mwen pran verite. Pran verite, ok, verite. Ok. Verite. Verite. Chache yon verite m ba ou. Chache yon verite m ba ou. Verite sa lwen. E sa pa, wi, se te mwen, e te mwen menm. Wi, e defi m jiska jwenn verite yo pa verite yo fasil. Ok, verite ou defi? Ou poko janm file fanm pa paw? Nan, sa pa ko, sa poko janm rive. Sa pa rive, sa poko rive. Ok. Ou. Ok. So, ou te pran defi, ou te leve defi a. Verite. Ok, verite. Ok. Ok, ok, just di m, èske ou renmen tout fanmi mwen yo? Tout fanmi yo? Yeah, tout fanmi mwen ou rankontre, ou wè, èske ou renmen tout? Bon. E di m kiyès ou pa renmen. Fanmi yo, mwen renmen tout fanmi yo. Di m youn nan fanmi yo ou pa renmen. Fanmi yo, mwen renmen tout fanmi yo. Bon, m pa wè kiyès nan fanmi yo. M pa gen pwoblèm ak kenn fanmi yo, non. Ok. M pa gen pwoblèm ak kenn nan yo. Non, m al, e menm si m pa konn tout, sa k Ayiti, matant ou, grann ou, m alèz avè yo, m renmen yo. Papa w, sè w, Ebyen ok. M renmen yo. M pa gen moun m pa renmen nan fanmi. Ebyen ok. M pa t ka jwenn verite m te pou. Ok, verite ou defi? M kwè se defi. Defi? Yes. Defi. Ebyen, ale defi. Ok, defi. Kanpe devan kamera la, desann pantalon w, vin moute sou mwen, di cheri, an nou fè l. M desann pantalon m? Yeah. M rete ak boksè sou mwen? Oh, non, tire l bagay ou mwen fè wi. Retire l, retire pou non, tout pantalon, tout bagay nèt pou vin moute, pou vin, pou di cheri, an nou fè l. Mwen se pou ta wè. Wa wè tou. Wa wè tou. Pa vin poze m menm kesyon sa. Non, li pa ka menm kesyon. Ok. Si m poze w, li pa vin poze m menm nan tou pou vin fè m bwè tou. 2 pou 2. Ok, 2 pou 2. M kòmanse ap cho anba tafya la tou wi. 2 pou 2. Twazyèm nan, m ap pran, m ap kanpe la, m ap kouri. Wè se. M kòmanse cho la wi. Ok. Now this for you. Verite. Kounya se defi w ban m la. Sa se defi. Wi. Ok. Defi, defi, defi. Ok, kiyès moun m te ka. M pral fè w rele yon moun la. M pral fè w rele yon moun la. Ok, rele Sonsonn. Rele Sonsonn mari Islam. Di l konsa ke gon bagay ou bezwen di l an sekrè, Se nou de sèl moun ki pou la pou nou pale, di l pou li vini la konnya. Ok, I'm got it. Di l pou li vini la konnya, ou bezwen l enpòtan, ke ou gon bagay ou bezwen pale ansanm avèk li, ke ou gon ti je pou li. Mete sou speaker, m tande. Ah, m ap fè sa. Sa m pa fè sa. Bon, m bliye kòman non an ekri, wi. Kòman, m bliye kòman non an ekri sou telefòn m nan. M pa koute Sonson, m pa sonje. M pa sonje. M te mete yon non. M pa wè l. Non, m pa konn. Kòman l rele Michel? M pa sonje. Ki non l menm? Li te tout non an li te sou telefòn. Erickson. Erickson, ok. Erickson Michel. Erickson. Erickson, Sonson, kote w? Di l ou gen yon bagay, ou gen yon ti je pou li. Ou pa ka jwenn li, di l ou gen yon ti je pou li, ou bezwen di yon bagay an sekrè ke ou bezwen pou pale ansanm avè l kounya la. E si m nan travay, m pa jwenn li. Li vini kounya. Mete sou speaker pou m tande. Hello? Hey, Sonson, kòman w ye la? Anfòm wi yo. Ou pa travay jodi a? Ya, m nan travay la wi. Oh, ou nan travay? Oh, m konnen ou pa t nan travay. M t ap di w kounya la, m bezwen. Lè w lage, lè w lage la, m t ap bezwen si w ka pase, ou ka pase isi a dirèk. Mwen bezwen w pou nou fè yon bagay sekrè pou moun pa konnen. Bay sekrè, bay sekrè bay fanm a gason wi. Bay, e pa sa m di w, bay fè bagay, fè lanmou wi. Men vit dèyè m nan. Men vit dèyè w la. Men ok babay travay. Ou menm ki pa lwe di lò lage. Vika pa lwe di lò lage. Yo bon. E bon. E di lò lage. Li konn di pa gen pwoblèm san pwoblèm. Li pa konn di bagay, li konn di kèk bagay, li konn di kèk bagay lajan, li konn kèk lòt bagay, li konn pale, li konn bay de istwa. M sove. Oh my God. Verite, m pa pran nan gwo koze sa. Ok, kounye a pou mwen, pou mwen, verite ou defi? Sa m te pran talè a. Ou sot ban m defi, m leve. Talè, sa m te ba w. Ou k ap poze m wi. E pa verite m te, non, defi m te ba w. Lè m te di w, ok, defi m te ba w. Kounye a verite m pral ba w, ok. Verite ou defi? Non, kounye a se verite. Verite, enben pa kounye a w ap di verite. Yeah, verite. M pran verite. Verite. Èske depi w lè w poko janm foure men w nan nen w pou retire kout pou manje? Pou retire foure men w nan dwat ou nan nen w pou retire kout lè w met nan bouch ou manje? Donk m konn retire l a dwèt mwen, men m pa konn manje l. Ah, ou konn manje l, bon pa. M konn retire. Non, oh, timoun, timoun mwen ye. Pa gen timoun la mwen ye. Timoun ki fè bagay sa. M konn retire vrèman, wi. M konn retire avè dwèt mwen, avè men m. Men m pa konn manje. Ok, ok, ok. Oh, men sa gou, sa gou, sa gou. Kounye a verite w bay ban m la, verite, m gentan leve defi. Kounye a mwen gen defi pou m ba ou. Nou pa konte non, nou te ka pa konte. Non, nou pral fini, nou pral fini, nou pral fini. Videyo a pou pa, videyo a pa twò long, li gentan gen 19 minit. Ok. So sa kounye a defi pou ou? Hein? Non, verite. Verite. Verite, ok, ok. Verite, verite a twò toujou difisil la. Epi wè lè pa pou verite pou wè, m gentan gen verite pou wè m pa ka jwenn. Kounye a m ap jwenn. M pa ka pou lòk. Verite. Nou, non, nou pral kanpe videyo a, li gentan long. Ok, ok. Verite. M pa ka jwenn verite a. Ok, di m, èske yon fanmi pa w kanti poko janm pale w de mwen, di m ke li renmen mwen? Non. Fanmi m, yo pa t ap vin sou do m, sou pye m, sou do pye m konsa. W ap jwenn fanmi m ki ka renmen w, m pa konnen. Men, yo p ap di m pou yo di m. Si w te di m si w poko janm gon fanmi pa m ki di yo pa renmen w, m t ap di w chaje. Non, pou sa m konnen sa. Chaje. Men la, an gran jan sa li m konnen sa. E pou sa m la toujou. Si w ta di pou pa renmen m, m ta jwenn yon latriye anba. Non. Men, e se pou. Eben, Paske m konnen l pa renmen an, m deja konnen li la, men se pou renmen an m te bezwen konnen. Pou pa renmen an m konnen sa. Bon, yo pa t ap janm di m, yo ka ban m jès, men yo p ap di m. Ah bon. Ok. Ebyen ok, kounya la. Kounya mwen k ap poze w verite. Mwen k ap bay bon defi ankò. Defi? Wi, m sot pran verite la, se verite m sot ba w la. Ok, ban m defi. Ok. Defi. Rele papa w, pran telefòn nan rele papa w kounya. Di papa w, èske se ou ki gen vye ti piti piti ti koulouk sa a ki fè mwen menm m pa ka gen, m pa gen yon gwo koulouk tou? Men, m pa nan bagay sa. Oh, kounya la ou gentan bay moun yo ke, ou fè moun yo konnen ke m gon ti pitit tou. Se sa l ye, kounya la ou gentan di moun yo ke m gon ti bagay tou piti. Enben, se pa mèt li, se li mèt te piti, men jan l te ye. Se pa mi ye, whatever jan l ye a, pa bezwen konn si l gwo. May, ah ou vle may di l gwo epi pou fanm ya tcheke w, e vre? Bon konn gen fanm depi yo tande yo tande gwo kou. Eh, m ap bwè papa. Kon di, Twazyèm nan sa vin tou fini la, m pa ka, m pa ka. Kon di mon vye asosi a, depi ti fi m nan tande yo di moun nan gen bèl devan, li di oh, asosi? Pa yo di m gon gwo bagay, ebyen pou y ay poze vit, pa madanm ou te di w gon gwo bagay. M pran twazyèm nan m pa pran ankò non dezyèm m pran, sa m pral poze m pral poze kesyon papa, m pa nan bay sa papa, eh. M pa pral depi gade papa m, eh. Di papa, kòman gwosè papa la ye, li piti ou li gwo? Èske èske koton m pran? Ebyen ok, pou ou. Ok, defi, verite pou mwen ou defi? Defi pou ou. Defi? Yeah. Ki verite? E pa defi? M pa konnen kisa w te sot ban m la, ou sot ban m verite? Ki verite ou te mande m talè m sot ba ou? Non, lè w te rele pran Sonsonn nan. Wi, defi l te ye. Ou ban m defi deja. Verite ou ban m kounya. Verite wi li ye. Ok. Oh, ou te ban, non, verite li ye. Verite. Pase w la. Ok. Fè yon ti bese pou yo ka wè w. Ok. Men manmi Tia! Men manmi Tia parèt sou nou ak gran lijèn. Men Fanatik yo, abòne, abòne, abòne pou manmi Tia, abòne pou manmi Tia. Ou pa konnen Vic manke ret kèm la avèk yon sèl lanmmèd. M di konsa kote moun ta k di m lanmèd la, m tande yon lòt vwa, yon lòt vwa. Anpi se papi Tia k ap di manmi Tia lanmmèd wi. Bye. Lanmèd ale, manmi Tia lanmèd. Manmi Tia fini. Ok, manmi Tia fini. Kisa k gen ankò? Nou fini? Genlè nap fini la nou kanpe. Nou fini la? Anben ok. Ok so. Se la nou te rive jodi a, sak pat ko bwè, vin bwè avè nou. Wè tout kleren rete, nou tout nou leve tout defi yo wi. Nou leve tout defi yo wi. Mezanmi tèt chaje nèt, ebyen mwen di nou mèsi a nou tout ki te gade videyo sa e kap al kontinye gade videyo sa, kap kontinye tou pataje videyo sa, mwen di nou mèsi, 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 mèsi. Epi a la pwochèn, ret branche, gen feyton kap vini tou la tou. Ah, gen anpil bagay, gen anpil bagay kap vini, so ret branche. So nap travay sou bagay yo toujou, nou poko fini nèt. So rete branche epi ciao.